Men sis, kisa w vle m fè? M pa ka ret nan kay la poukò m. M jis vin fè de twa jou la. Kisa yon ti tan w ap vin fè lakay mwen? M pa konprann. Non Mika, ou pa ka lage m konsa. Ou bliye si se ou ki te ban m plan pou m te fè l vin ret nan kay la? Zanmi m, rete la, pa ale. Gade videyo sa jiska lafen pou w pa pèdi pyès detay. Si se premye fwa ou pase sou platfòm lan, m envite w abòne avè l. Pataje videyo a nan plizyè gwoup yon fason pou ka ankouraje travay la. Epi kite avi pa w de videyo a nan espas kòmantè yo. Yo, bro, m di w. Ya, m konprann sa w santi an, bro. M konprann. Bro, lavi a e konsa l ye, lavi a se yon boul li ye, bro, men m pa renmen jan ekspresyon sa w ban mwen an. E kòmsi lavi a fini, bro. Bon, bro, se jis yon fanm ki twonpe w, ou gen plizyè karyè devan w, papa. Pa chita la, fè figi w fè san menn, fè bagay menn. Yo, konsa l pa bon papa. Chache yon bagay ou fè rekonstwi vi w. Lavi w pa fini la baz. Hein? Valè bèl lòt fanm ki gen deyò a, hein? Ret la w fè figi w fè tè bòtè mayi menn. Yo, m pa renmen karaktè sa papa. E gason pou nou menn. Se pa mwen ki ta vle panse sa, frè m. Men, sitiyasyon an sèlman parèt konplike. Wa imajine w ki valè sakrifis ke m fè. Gen de travay m pa t janm rive fè menm yon segonn nan vi m. Men m oblije fè l akoz de li. Kounye a pou se sa ke l remèt mwen. M pap janm eseye konprann sa. E se si se avèk nenpòt ki moun ke l te fè l, li pa t ap yon pwoblèm pou mwen. Men, se jan ke yo fè aksyon an ki yon ti jan boulvèse lespri m. Pa gen paspouki. M oblije fè nenpòt travay pou m pran swen l. Ou ka remake menm emisyon m te konn fè, m oblije pa gen tan pou m al fè yo ankò, paske radyo a pa vle veye m. Men m oblije al nan konstriksyon, leve gwo bagay lou, yon fason pou m jwenn kòb pou m ba li. E sa l remèt mwen. Pa gen. gen anyen m ka fè nan. Olye de ret chita la ap panse menn, si w renmen fi an toujou, m ta konseye w pa kite madanm ou blood. Si w blood ou janm wè fason w bro, si w still renmen fi an, retounen al jwenn madanm ou. Blood se pa sa menn, se vag w ap bay, bay vag la nèt, pa kite sa ap domine w papa. Pa kite sa ap domine w. M konprann sa w di m nan, men li pa osi fasil pou ke m retounen ankò. M panse m ap fè sa lesansyèl la. Mèsi pou konsèy la frè m. Yo bro, piga w di m ou pa konn sa k ap pase sou katye a baz. Yo bro, tande sa non. Yo, ou kwè patnè a menn antre anndan kay Waly a baz, al fòk madanm li menn. Sa misye fè? Epi Waly antre anndan an baz, li wè moun yo menn, li just vire do l ale. Oh, se poze non. Yo, si e mwen menm baz, m t ap antre sou ni fanm, ni nèg baz, anba kalòt. E lè misye wè sa, sa l fè? Li just vire do l ale menn. Kèt, se yon bon nèg li ye wi. Se mwen pa konn sa m tap fè. Sa fè m mal baz. Nèg la pa ka pwòp patnè w menn pou antre anndan lakay li baz. W al fòk madanm li menn. Antouka misye anraje wi. Li pa fè sans la nigga. Bon m di w, li pa patnè kay Waly a? Wi menn. Shit man. Epi TT ap gade misye sou kabann nan ankò wi baz. Se mwen pa konn sa m tap aji. Ah, epi Waly an just antre anndan li di. M bliye sa l te di an baz. Epi l just vire do l ale. Yo, bon, kòman w fè konn sa w ap di a? Yo, ou kwè pandan m chita anba a la menn? Ou pa konn atis DK? DK, DK. An, mwen kèz. Yo, misye rive sou mwen menn. M panse on bon bagay serye. On bagay serye misye pral di m baz. Ah, ah. Misye kòmanse degrennen sou mwen ma nigga. Li gen yon mal yo fè misye non men. Tout sa k pase pou misye ap mache. M pa konnen baz. Misye di m tout sa k pase anndan an baz. Li di m misye annik just antre anndan an menn li wè moun yo epi l vire do l ale baz san ke l pa fon, li pa bat. Mwen menm m t ap pran ni fanm ni nèg baz. M t ap rache tout nèt. Se misye, m pa renmen jan misye aji a non. Mwen menm wi baz. Tòg konn nan sa moun. Mwen menm m pa tap aji konsa. Genlè fou baz. Mwen menm nèg. Tout a loko bale. Frè m sa k gen la? Monchè nèg anfòm. Oh, m lakay la, m pa sòti non. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Dakò frè m. Ah papa, m tande bagay yo frè m. W ap fè koze papa. Hein? Ki koze deja? Ah, ou konnen deja w ap mande m ki koze, nou pa konn bagay yo deja? Ou konn ki pwoblèm m gen avè w? Ki pwoblèm ou gen avè m? Ou se yon nèg ki pa janm admèt. Tout pwoblèm la se yon nèg ki Tande bon m di w admèt ou di. Dakò. Wale, kisa Wale ye pou mwen? Sa w konnen li a? Yo, ou wouj, ou chèch anpil baz. Kòman? Wè nèg tankou m e fizye m t ap tou fizye w anndan lakay mwen. Ade se. Kote w vle rive menm? Ade sa nèg la bo fè lakay li a. Gen kè men. Non zanmi pito w vin dwat, pito w vin dwat. Sa vle di w pa konn sa m ap pale a. Yo depi m di Wale ou t ap gentan konprann deja. Men Wale pa menm li ye. A sa w fè a Wale pa menm li ye? Ou egzajere men, si w ka di Wale patnè w, avèk sa w ap regle a, ou di Wale patnè w. Monchè m kontan. Ou panse m pa t konn zen an? Ou konn ki pwoblèm li avè w? Di m. Wale patnè w. Li se patnè w. M konnen patnè m. Nou se yon triyo, pa vre? Wi, triyo wi. Epi, kisa w panse m te ka, kisa w panse m te ka fè Wale, epi m pa ta konnen, epi pou se fason sa yo pou w ap vin sou mwen? Zanmi, Sa nou genlè cho menn. Antèn mwen wo wi menn. Pi mal konsa te li baz. Ou pa serye ditou menn. Antoulèka papa vin dwat frèm vin dwat. Sa vle di ou pa konn anyen de sa map di a? Non. Men m pa fè anyen tou. Ah ou sanwont menn. Pase m. Ou sanwont anpil baz. Reflechi byen, pase memwa w pou wè si w pa konn sa w fè a. Non men ou menm sa te ka rive tou baz. Sa te ka rive. E pa frè m nan baz. E pa yon nèg ki ban m fè de twa jou lakay li a baz. Yo, menm ke w te sou, ou te fou, madanm ou te mèt t ap dòmi san kilòt baz, ou ta sipoze pa okipe madanm ou. Non men pandansetan madanm li a pa gason baz, se gason li. Lakay li pandan l fou a li ba w fè de twa jou lakay li a madanm li a pa gason men. M pa masisi baz. M pa masisi. Konsa w wè l pa masisi? Imajine w, M ap rantre epi fanm lan menm li menm detanzantan, e kòmsi li gen orè avè m, lè m ap rantre se lè sa l pran plezi l benyen avèk sèvyèt epi mwen l ap ban m cho. Baz. M ban m di w grenn bagay baz. M pa mache sou li, m pa di ke m anvi l, m anvi sesi, m anvi sela. M jis ap rantre men. Frè m, Bib la, tande, Bib la di yon bagay, si gen yon bagay ki pi rèd ke lanmò e fanm li rele baz. Sis, ban m di w, aprè tout sa ki fin pase, m pa santi m te ka ret nan kay la ankò. Paske li ale, m pa konn ak ki entansyon l ka retounen. Talè Fafa, ou pa santi w ka rete nan kay la. San sa gade m, kisa w vle di m menm, m pa konprann wi. Men sis, kisa w vle m fè? M pa ka ret nan kay la poukò m. M jis vin fè detwa jou la. Kisa yon ti tan wap vin fè lakay mwen m pa konprann. Ou bliye si se ou ki te banm plan pou m te fè vin ret nan kay la. Mwen te baw plan se vre, men byen a mal ou se ou ki pou konnen. Antouka la e pou mwen li ye m pa ka resevwa w ankò. Zanmi ba w konsèy achte chwal plenn nan bon tan. Men nan move tan li pa konn dòmi. Aprè w fin gad videyo sa si w konprann ide santral la fè m konnen nan espas kòmantè. Si se ou menm ki te nan sitiyasyon parèy konsa ki t ap reyaksyon w?